Monchè Fantom, m ap di w yon bagay menn. Pran ti gele w yo, voye yo, paske m konnen w p ap ka vini. Sa w konn voye al vòlè telefòn, al vòlè pot ba ou yo, voye yo sou mwen. On grenn mo pou di yo. Ou wè nèg sa w pral sou li an, tiye l. Ou wè nèg sa yo, tiye l. Paske ou konnen depi yo pa tiye m, men menm, a m ap kraze larepiblik monchè. M ap kraze Sendomeng pou kont mwen. M ap kraze larepiblik. Monchè Fantom, m ap di w yon bagay menn. Ou wè sa m pa vle fè a, m ap oblije fè l. Paske m wè tout jounen w pran entènèt ou ap ranse pou w rive sou non m. Oke? Mwen menm, m gen fanmi, m gen pitit. Ou menm ou pa respekte fanmi w, ou pa respekte pitit ou. Paske lòt jou m ap wè w ap fè yon live devan pitit ou, de pitit fouk gen 21 an, se yon mòd betiz w ap di, se yon mòd tenten w ap pale, paske w san respè. Mwen menm m pa vle desann nan nivo sa a. Paske m gen pitit mwen ki swiv mwen tout kote. Gen de bagay m ap santi m wont pou m di. Men an menm tan tou m ap oblije reponn ou. Paske m gen pitit mwen ki gen laj k ap gade sou entènèt la, k ap tande kijan yon moun ap trete papa l, m ap oblije pale avè w sou entènèt la. Oke? M ap oblije fè l. M pa t janm vle fè l, men m ap oblije fè l. M ap klase w nan wòl ou kòm visye. Oke? Kòm gang. E ou menm, m ap di w yon dènye bagay. Jodi a ou wè si moun ka kontribye m avèk bagay gang, se ou menm ki koz sa. Paske se ou ki konn byen a gang, se ou ki konn byen a vòlè. M pa janm byen a gang nan vi m, m pa janm byen a vòlè nan vi m. M pa konn fè moun tire moun pou mwen. E ou konn fè jan de bagay sa, m pa ladan yo. Oke? M pral pale avè w menn. Fò m byen pran san m pou m pale ansanm avè w. Fò m di w byen. M tande w ap di m fè tchoul boujwa. Ki tchoul boujwa m fè l? M gen tchoul boujwa? Kòman m tchoul boujwa? Nan ki sans w ap di m tchoul boujwa? Fò m te rete an kokorat ansanm avè w toujou ap mande moun. M konn mande menm jan avè w menn. M se yon mandyan menm jan avè w. Se yon mandyan w ye menn. Tout moun nan zòn nan gen yon konn mande. Di m ki jou yon moun konn anba devan m konn mande menn. Depi lè w konnen, wè ti biznis mwen m toujou fè menn. Magali ou wè k te rete bò kote nou nan ri Nikola a menn. Tout lè m ap kòmanse, m ap achte deyodoran nan men Magali, m al revann wi menn. Avèk moun wi, pou m fè ti benefis pa m wi menn. Sa vle di depi lè w ap grandi avè m, ou kwè m se yon nèg se wout biznis m konn fè. M konn mande moun, yon fwa nan vi w Fantom, m konn vin di w m grangou. Yon fwa nan vi w Fantom, m konn vin lakay ou, m mande moso manje nan zòn nan ri Nikola, pandan m ap manje kay tout moun, tout moun se moun mwen. M konn fè sa lakay ou. Monchè ou trè pèmèt, ou trè frekan depi w rete se nonm w ap itilize. Monchè si w fistre pa mwen pou fistre chache yon zam ou tire tèt ou menn. Paske se ou k mennen vi w jan w ye a. Ou pa menm wont menn. Ou pa menm wont menn. Gad eta manman w ap viv nan ri Nikola la ansanm avèk frè w nan kras, bal ap tire. Hein? Ou ta chache yon jan w retire fanmi w anba. Ou vin chita sou entènèt bwè kleren, di moun ou gen lajan, ou sesi ou se lòt bò, tèt nan gèt, w ap pale yon pakèt tenten. Gad eta moun ap viv anba. Kounye a w ap trete m sou entènèt, ou pran plas ou pou deboukante l ansanm avè m sou entènèt menn. Kay ou rete nan, moun yo rete nan ri Nikola, e pa kay yo.